Poukisa ou dwe respekte yon atis, yon aktè oubyen yon moun ki a wo nivo? Ou dwe respekte yon moun ki a wo nivo paske li se yon moun ki kapab ba w bakòp nan tout sa ke ou bezwen e an menm li pap ka viv san ou e ou pap ka viv san li. Nan tout sa w ap fè, fòk ou gen yon moun ki a wo nivo pase w e fòk gen moun ki ba nivo pase w e fòk gen wòl yo, gen yon moun ki jwe yo. Ou dwe respekte yon atis, yon aktè paske yon atis nan mizik li yo, li pale w de prezan e pase. Li ka fè mizik la, li pale w de prezan oubyen pase oubyen fiti. Gen yon pakèt bagay atis la di ke l respire nan memwa l, li di yo. Se swa se yon bagay ki pase oubyen se yon bagay ki pral pase oubyen se yon bagay k ap egzekite nan menm moman sa. Se fason sa w dwe respekte. E pa mwayen yon mizik, atis la ap pale de tout yon doulè ke yon popilasyon ap sèvi. Sa se premye rezon ke w dwe respekte yon atis. Rezon fè w dwe respekte yon atis e sipòte l. Si w pa sipòte l, li pap gen aksè pou l kapab kontinye pwodui, epi ou menm pou w kontinye sache strès ou lè w gen yon bagay k ap sakaje w e w pap janm ka viv san sa k rele w mizik la. Kit ou pwotestan, kit ou katolik, ou vodouyizan, w ap viv avèk mizik. Mizik se youn nan enstriman ki ede w sache strès ou. Poukisa ou dwe respekte yon aktè? Ou dwe respekte yon aktè paske nan tèks sinema l ap ekri yo, li dekri yon pakèt bagay. Li fè kè w kontan e l ka fè w fache, li ka fè w tris, li ka fè w ponpe. Nan tèks li yo, li prèske gen menm sans avèk yon mizik paske mizik la nan 3 minit, yon atis ka gentan pale w de 1000 pwojè e l ka pale w de fiti, prezan e pase nan 3 minit oubyen nan 1 minit. Pandansetan, yon aktè ka pran 2 zèdtan, 3 zèdtan, jiska 4 èdtan plis pou l pale w de sa yon atis di nan 3 minit. Men, se konsa tou ou p ap ka viv san sinema. Sinema se youn nan fason pou w kapab sache strès ou epi fè kè w. Men, pou w gen yon aktè, ou sipòte l. Men si w pa sipòte l, kòman l pral fè pou l kapab sache? Se sa k fè m kapab di jodi a w ap gen pou w respekte 3 moun sa yo e w ap respekte tèt ou ki se 4. W ap respekte yon aktè, w ap respekte yon atis, w ap respekte yon moun ki a wo nivo pase w e respekte tèt ou tou. Se fason sa pou n viv paske nou youn p ap ka viv san lòt. Mèsi, mwen swete w ke ou pran konsèy sa yo. Randevou a kase pou yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn. Pa bliye abòne avèk chanèl Wisly Haiti an, se sèl fason pou nou rete konekte pou tout konsèy oubyen enfo k ap vini yo.